bloke, moun nan pa ka reyalize. Paske m kwè ke Jezi te kreye dyab la, men Jezi chase dyab la. E ban nou pouvwa kòm pitit li yo pou nou kraze li an miyèt moso. E sa fè se konsa m rele pastè pa pè lòm, preche levanjil. Nou menm nou san limit. Papa nou san limit ki se Jezi Nazarèt. Konsa tou nou san limit tou. Yon moun te mèt te gen yon moun ki mouri. Kèk pafwa ou konn tande yo di, lè moun nan pa mouri mò Kris, kèk pafwa yo tiye moun nan pou yon kay, yo tiye moun nan pou yon biznis, yo tiye moun nan pou yon bagay, epi yo pran mò sa. Moun sa pa mouri mò Kris. Yo pran mò sa, yo mete l yon kote, l ap pase mizè espesyal. Ou ta renmen reviv ak moun sa ankò, epi w rejwenn pastè pa pè lòm, aprè pouvwa Lespri Bondye, l ap priye pou li, e l ap vin tèm. Paske fò nou konnen byen, Satan se vòlè l vòlè pouvwa pou l bay manti. Men Bondye, pouvwa se nan men l li ye. Menm jan yon bòkò ka fè yon mò tèm, menm jan yon manbo ka fè yon moun tèm, menm jan yon bòkò di l ka trete yon moun, Men Jezi ka trete l pi byen pase yo. Paske Lesentespri, lè l trete moun nan, li trete l anndan kòm deyò, san enterè. Kèk pafwa, lè yon moun trete kay yon ougan, kay yon bòkò, fò w vin depoze yon bagay. Fò w vin peye yon dèt. Men Kris lè l fè l pou ou, li fè l pou ou gratis. E lè l fin fè l pou ou, li beni w, li depoze li fè l ak men li, ou pa gen ankenn dèt ou dwe peye ankò. Sa fè, ou menm k ap tande Pastè pa pè lòm, se sa k fè m gen non sa. Pastè pa pè lòm. M kwè ke ou ka konprann mwen. Jan m ap pale a, k ap tande mwen, nou gen non sa jiske pou n ka ede moun ki nan difikilte anba men Satan, anba men demon, anba men baka, anba men lisifè. M kwè ke avèk pouvwa Bondye a ou konprann nou. Bondye pase avè w. Ebyen kòm nou sot tande, mwen menm mwen satisfè de repons lan pastè a bay paske mwen menm tou mwen se yon entènot menm jan avèk nou menm e ke mwen pa konnen pastè a de fil an egwi, mwen te bezwen yon repons presiz de sa pastè a sot di an ki se non pa pè lòm ke l genyen an, kidonk mwen konprann nan ki optik li bay tèt li non rele pa pè lòm nan e se pa li menm ki bay tèt li non rele pa pè lòm nan se li popilasyon an ki rele l konsa epi li tou adopte non an. Kidonk mwen satisfè de repons sa pastè a ban mwen jodi an. Ebyen pastè mwen pap tèlman kenbe w avan nou ale mwen ta renmen ke ou bay dènye mo ou si madanm ou gon bagay lap ajoute pou nou bay ba li pou nou ale paske mwen panse e nan yon sèl jou moun yo pa ka fin konnen w de jou an jou nap mete videyo yap wè kisa w fè kisa w pa fè yap fini pa rekonèt ou de fil an egwiy. Bon, pou nimewo entènasyonal pa nou, pou whatever moun ki ta renmen kontakte avèk nou pou nimewo entènasyonal pa nou, se 954 901 74 63. M ap redi, e m ap redi l ankò, 954 901 74 63. 63. E pou nimewo entènasyonal la, m ap di yon twazyèm fwa, se 954 901 74 63. Ou ta renmen rele nou, nou gen WhatsApp, ou ka rele nou sou apèl entènasyonal, isi Zelle la, isi Cash App, Cash App la tou. E m kwè ke si w ta renmen rele nou ankò nan nimewo Sendomeng, ou ta renmen mande yon konsèy de fwaye, de maryaj, ou ta renmen bezwen konsèy, ou ta renmen rele nou tou pou maladi, pou yon pwoblèm, yon dosye ou genyen, w ap rele nou se nan 849 803 20 78. 849 803 20 78. 849 803 20 78. M kwè ke ou mèt kontakte nou, ou mèt te kontakte nou, ou mèt te gon moun kay bòkò, bòkò a, e espesyalmente, ou a pa gen solisyon pou li, rele pastè Bèl, epi fè moun nan rejwenn nou, epi Bondye ap bay solisyon. Sa maladi l te ka ye a, m konn ak Jezi, anyen pa enposib. E yon fwa ankò, nou salye tout kretyen k ap gade nou, k ap tande nou, Jezi renmen w plis toujou, ke gen plis onksyon. Pastè k ap tande nou, ke m renmen w, ke m apresye w ak tout kè mwen. Ke Bondye beni w e m ap ede w priye, ede m priye tou. pou nou ka fè levanjil la depase kote Bondye vle fè l rive a. E nou salye tou chak bòkò, chak manbo, chak atis e le ki nan lemonn k ap chante, e chak gouvènè peyi yo, chak moun ki fè pati politik tou, nou renmen w, nou apresye w, ke Bondye beni w an abondans. E chak pati moun ki fè pati e chantè gwoup levanjil m renmen ki toujou fè kè m kontan lè m ap dòmi leswa k ap ban m k ap fè kè m kontan ak bon chante levanjil ki fè kè m kontan m renmen nou anpil atis levanjil yo atis k ap chante pou Bondye yo a sèvitè k ap preche pou Bondye yo e tout moun sa yo e m renmen nou m apresye nou e m kwè ke Bondye p ap pa manke beni nou an abondans. Bondye pap pa manke miltipliye nou an abondans. Bondye pap manke delivre nou an abondans. Bondye ap pase avèk nou. Bondye ap debloke nou. Bondye ap fè chimen avèk nou. Bondye beni nou. Ok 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 Lòt kesyon m gen trè enpòtan avan nou ale kesyon sa m pa ka kite l pase Pastè Bèl mwen konnen ke ou gen onksyon sou ou daprè ou menm daprè kontak ou daprè koneksyon avèk Bondye kisa ou panse de peyi an e ki mesaj ou genyen pou politisyen nou yo dirijan nou yo ki mesaj ou gen pou yo? Bon mesaj m gen pou politisyen pou peyi nou yo M kwè ke Bondye ap ban nou yon nouvo Ayiti pwòp. Yon nouvo Ayiti. E m kwè Jezi Kris gen pou repare peyi nou. E m kwè Bondye ap ban nou yon gouvènè k ap gouvène Ayiti, yon gouvènè levanjil ki gen kapasite ak onksyon de Dye pou nou ede nou avanse o non de Jezi Kris. E m kwè lè sa a n ap gen yon nouvo Ayiti, paske Ayiti, m kwè an mezi Bondye ap fè bèl travay pami nou pou la glwa de Dye. A chak pastè, chak moun, chak politisyen Ayiti yo, ke Bondye va beni yo an abondans. Paske ke e m wè ke si bèl travay ka fèt Ayiti, e m kwè ke trè byento, avèk le Sentespri Bondye, e nou menm pa bò kote pa nou, nou gen pou nou antre, pou nou kolabore avèk yo tou, dan le non de Jezi Kris. E ak kèk grenn moun k ap fè travay, k ap fè bon travay pou pèp la, k ap ede menm nan travay agrikilti yo, menm nan travay moun ki nan, k ap nan dlo yo, e menm nan travay chèf k ap travay pou pèp ayisyen nou yo, nou gen pou nou vin wè yo, e nou gen pou nou desann Ayiti pou nou al wè yo, amèn, pou nou salye yo, e pa sèlman n ap priye pou yo tou, e n ap fè jès avèk yo tou, pou bèl travay yo, sitou pou moun ki nan fwontyè yo, pou Bondye pase avèk yo o non de Jezi Kris. Ok ok medam e mesye se te pastè Evens Bell ansanm avèk tout madanm ni se jis yon entwodiksyon alò si ou kòmanse gade pastè a ou gade ti videyo sa kidonk wap gen yon ide de pastè Evens Bell ansanm avèk tout madanm li li gen anpil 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 bagay pou nou yo gen anpil anpil travay ap fè nan kominote a men kanmenm kanmenm. Ou gen yon ide de pastè a apre w fin gade entèvyou sa wap konnen kisa pastè a fè, kisa l ye, depi kilè l kòmanse e sa ki mennen l la kote l ye a. E nap di madam pastè Bell pou li ajoute yon mo pou nou avan ke nou tèmine entèvyou sa, ajoute kèlke mo pou nou pou moun yo kapab tande w. Bon avan nou ale nou remèsye chak moun ki te ki tap tande nou kap swiv nou ke Bondye va beniw an abondans ke nou salye tout vodouyizan tout masonlòj tout bòkò yon jou Bondye kapab chanje lavi yo ke Bondye pwoteje yo ke Bondye kache yo e nou salye chak moun tou kap fè yon travay nan peyi a ke Bondye pwoteje yo kache lavi yo an abondans. E avan nou ale, e si yon moun ta bezwen kèk konsèy de maryaj, e nou gen de temwanyaj toujou, men pa gen tan jodi a, ou kapab kontakte nou epi n ap ba ou kèk temwanyaj, n ap ba ou kèk konsèy pou kapab avanse avèk fwaye w. Dèfwa gen fwaye k ap mache bwate, se nan mal konprann. Se pa tout bagay se dyab k ap fè w lagè non, se nan mal konprann. Dèfwa sa ka soti nan fi a, sa ka soti nan gason an. Dèfwa nan fwaye yo. Gen de lè moun yo konn pran plezi, lè fwaye a bwate, yo di se dyab. E poutan, se nan mal konprann, se paske yo pa pran san, yo pa pran tèt yo pou yo gen yon lanmou youn ak lòt. E pou fwaye yo, ou menm ki ta renmen fwaye w mache byen, si w wè fwaye ap mache bwate nan men w, n ap mande ou menm, sitou pou fi yo, pou medam yo, Lè w gon moun w ap viv nan men w, Pa gade sou byen materyèl, pa gade sou sa ki pa vo anyen, plis gade de lanmou ou gen nan kè w pou li. Paske fwaye, maryaj lan se pa rad lan, se pa bag lan, se pa ak maryaj lan, se kè w, se fidelite, respè w gen pou youn pou lòt nan kè yo chak. Depi yon fwaye pa gen respè, fwaye sa l ap mache bwate. Depi yon fwaye pa gen imilite, l ap mache bwate. E depi yon fwaye pa gen lanmou, l ap mache bwate. Paske depi nou youn gen lanmou youn pou lòt, nenpòt sa nou genyen, menm ke nou gen yon diri blan, n ap manje l ansanm, menm ke nou gen yon grenn bannann, n ap manje l ansanm, jis atake Bondye beni nou, Bondye pase avè w. Men ou menm ki gen yon fwaye, ou menm ki jèn ki pral marye, ou menm ki poko marye tou, oubyen ou menm fwaye w ap ba w pwoblèm, e toujou envite Bondye nan tout sa w ap fè. Toujou lapriyè pou fwaye w. Toujou mete Jezi nan tout bagay. E depi Jezi nan dosye w la, nou kwè sa p ap rete konsa. Si w ta renmen kontakte nou pou plis bagay, e nou gen anpil temwanyaj tou ki kapab ankouraje w pran kouraj tou nan fwaye nou. Nou gen anpil, anpil temwanyaj, nou pa fin bay tout, nou ba w yon ti kal kòman nou te marye sou 3 jou, men kòman difikilte yo te ye, men kòman Bondye vin beni pase avè nou. E nou gen, w a kapab kontakte nou, nou gen rès temwanyaj toujou ou kapab jwenn ki kapab ede lafwa w agrandi. Ke Bondye beni chak moun ki t ap tande nou e nou remèsye w tou ki t ap entèsede pou moun yo e Bondye va beni w, Bondye va pase avè w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye pwoteje chak moun k ap tande nou kèlkeswa kote w te ka ye, ke Bondye agrandi lavi w, lavi w pa ka fini mal, fè Bondye konfyans. Amèn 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 Ebyen kidonk nou tande tout bagay nou tande tout deklarasyon yo kidonk yon moun ki pat konn pastè Bèl ki wè pastè Bèl ap mete mirak mirak sou mirak sou nèt la ou pa konnen pastè a men se entèvyou sa ki ap pèmèt ou konnen un peu de pastè a e nou mèt atann nou Pastè a moute sou nèt la li pa moute pou jwèt li pa moute pou jwèt se chase demon everyday chase demon chak jou Bondye mete lap chase demon lap fè gerizon nou pral wè anpil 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 videyo de pastè a e tou nap gen aksè pou nou poze pastè a kesyon nap gen anpil opòtinite si nou gen yon pwoblèm nou kapab kontakte pastè a. Kidonk avan nou ale nap mande pastè a poul fè yon priyè pou nou kap gade la. Kidonk pastè a pral fè yon priyè pou li tèmine entèvyou sa pou nou tout kapab wè kijan pastè a li priye kijan onksyon li manifeste dan la glwa de Dye nou tout ap kapab wè avan nou ale pastè dènye mo a nan menw. Ok avan nou priye nou remèsye pou si bèl entèvyou e nou tounen ankò. E m salye tout chè pastè, pwofèt k ap gade nou. E m salye ankò tout e atis levanjil, madanm mwen tou se yon atis li ye tou. Li konn chante tou anpil. E trè byento nou gen pou nou wè albòm li e sou rezo a. Se yon fi ki konn chante anpil, Bondye bay talan sa. Li fè bèl mizik pou laglwa de Dye manifeste. E m salye tout atis mwen m konn tande ki fè m plezi, atis levanjil yo. E m ka di kèk ki fè bèl travay sou rezo a. E Bondye pa manke beni mesye sa yo, mesye dam sa yo. M pral di kèk nan yo. E m toujou renmen lè yo fè de chan. Epi yo rekonfòte anpil moun. E m kwè Bondye gon sipriz pou chak. E ap tande pastè Yven, Yvon, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avè nou. E frè Yven, Yvon, e ke Bondye beni pastè Malory, ke Bondye beni nou an abondans. E m kwè ke, e m kwè Bondye gon sipriz pou ou. Ke Bondye beni pastè Gregory, e ke Bondye pase avèk nou, avèk le Sentespri Jezi a, kote wap gade m nan, e Bondye beni w paske w fè bèl travay, e chante pa w yo, mesaj pa w yo fè nou plezi, e ke Bondye beni ankò, e pastè Makès, menm si ke m kwè ke li bite, men m kwè Bondye ap retounen l pou nou ankò o non Jezi Kris, Bondye ap fè wout avèl paske e pawòl li di yo byen pou nou, bagay li di bon pou nou, ke Bondye pase avèl, e mwen menm m apresye l, m gon love pou li, m toujou ap priye pou li, Bondye ap beni l, lap fè pwogrese, e Bondye beni pastè Muscadin, amèn, ke Bondye beniw, ke Bondye pase avèw, ke Bondye fè chemen, e frè Deonette, ke Bondye beniw toujou, ke Bondye pase avèw, e pastè Loucha Remy, e ke Bondye beni w paske m toujou ap tande de konsèy de lòm de Dye sa yo, frè Imaj ki renmen chante e ke Bondye beni yo, ke Bondye pase avèk yo e lòt pastè tou e nou pa site non yo e nou renmen w, nou apresye w e nou konn pwochèn videyo tou nou konn tande bèl kantik e yo konfòte nou avèk le Sentespri Jezi a avèk pouvwa de Dye a e m kwè ke Bondye pap pa manke beni yo an abondans, Bondye pap pa manke fè chimen paske li se alfa e lomega kòmansman e lafen. Ke m voye kou chapo atis a predikatè sa yo konn preche avèk le Sentespri Bondye e m kwè ke e nou pap veye e sou sa k mal yo ka fè, paske pa konn, ou konnen lòm toujou bite, men Bondye konn repare lòm nan. Amèn. Men fò nou ka pale byen pou yo tou avèk pouvwa Bondye a, paske yo fè bèl bagay sou rezo a, yo fè nou viv de lanmou Sentespri Jezi kite pou nou an, avèk le Sentespri Bondye. Paske mwen renmen avèk de bagay yo fè enpòtan sou rezo a. Ke Bondye beni nou, mwen renmen nou, e m apresye nou, m apresye nou. Ok, m ka priye pou nou, e pou m ka ale, paske m pap pran anpil, e espesyalmente, e m kwè Bondye ka fè tout bagay. Bon, avan w ale, gen yon moun m ap fè w voye yon salitasyon pou li, li menm li nan medya a, li gendwa poko konnen w. Non li se Akenson Tololo. Akenson, li rele tèt li Akenson Tololo, ou kapab voye salye li paske m konnen lòt semèn nan la, lè w kòmanse mete mirak sou mirak, gerizon sou gerizon sou rezo a, Premye moun ki pral voye w monte se Akenson Tololo paske towo sa li pa jwe. Mwen ta renmen w voye yon salitasyon pou misye paske misye pral ratrape w kanmenm kanmenm. Amèn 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 frè Akenson Tololo ke Bondye beniw ke Bondye miltipliyew ke Bondye pase avèw kote wap tandem nan e nou salye frè Bernard tou ke Bondye miltipliyew ke Bondye pase avèw kote wap gadem nan tou e ke Bondye fè wout e fè chemen E Bondye fè chemen, Bondye konn debloke, Bondye konn restore, e m salye tou chak e moun nou pa site non ki atis, e m kwè ke m pap site non pi devan, e Bondye ap pase avè nou, chak pastè tou, e m kwè Bondye ap fè chemen, e Bondye ap fè wout, kote pa gen wout, e Bondye ap fè gran chimen pou chak moun kap tande m la, chak pastè. Pou Bondye pase avèk yo o non de Jezi ke tout pouvwa. E mwen kwè ke mwen renmen nou, mwen apresye nou e mwen renmen tout atis evanjelik yo chante trè bèl e mwen renmen yo. E pafwa lè avan kouche son ede mwen, prèch yo ede mwen epi yo konfòte nanm nou o non de Jezi Kris. Kidonk, Akenson Tololo, ou tande pastè Evens Bel ki se pastè Pa Pè Lòm. Trè pwochènman ou gen pou gen nan emisyon an. M ap fè koneksyon an. Lè sa prè, depi ou prè, m ap fè koneksyon an. Just fè m konnen, m ap fè koneksyon an pou ou antre an kominikasyon avèk pastè Evens Bel e w ap wè pastè Evens Bel paske paske pastè Evens Bel pa vin pou jwe sou rezo a. Kanmenm, kanmenm, w ap jwenn avèk Pastè Evens Bel, Akenson Tololo m tou prezante w Pastè Evens Bel. Donk Pastè Evens fè priyè a pou nou, pou nou ale, pou nou ka fèmen entèvyou a pou jodi a. Ok. Bondye beni nou, mwen priye pou nou. Salut salut Pastè Makès tou. Bondye beni w an abondans. Ok, nou va priye. N ap koube fwon nou. Dye alfa e lomega e kòmansman e lafen. Preparatè dè bwè restoratè. Paske lè w pale demon plonje, lè w pale gen lapè, lè w pale gen libète, oh chalabòkò, lè w pale gen restorasyon, lè w pale gen viktwa o non Jezi Kris. E chak moun k ap gade nou, chak moun k ap tande priyè sa, alelouya, dyab te mare, demon te mare, ke m deklare o non Jezi Kris, Tout vye espri yo pran dife. Tout vye baka alelouya chavire tèt anba amèn. Ke m deklare yon libète, ke m deklare yon lapè, ke m deklare yon viktwa. Amèn, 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 amèn. Ou se A ak Z, e kòmansman e lafen, e preparatè, restoratè. Alelouya. Chak moun ki lopital, chak moun ki nan prizon, ke lapriyè sa a al touche yo, ouvè wout pou yo. Amèn, amèn, amèn. Chak moun gen yon dosye. Amèn, amèn, amèn. Kote priyè yo, tout vye demon, avadra, lespri dan lespas, yo pèdi batay. Ke m deklare alelouya, avèk pouvwa Bondye a, chak kretyen k ap fè efò, ke w va beni yo, ou va restore yo, ou va debloke yo, ou va libere yo. E mande pouvwa ou, ou va transfòme. Amèn, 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 amèn. Pa gen montay, ou pa, oh, chata, pa gen montay, ou pa de, alelouya, ou pa deplase, pa gen wòch, Ou pa woule, pa gen defi, ou pa leve, amen, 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 pa gen sèkèy, ou pa kraze, pa gen dyab, ou pa bay dife, ke m deklare, a prezans Sentespri Bondye a, ou fè wout, ou fè chemen, alelouya, paske lè w pale, letènite anvayi, paske lè w pale, gen lapè, paske lè w pale, gen viktwa, ke m mande onksyon de Dye. Ou va anvayi chak moun k ap tande la, jèn fi, jèn gason, pastè, dam misyonè, vodouyizan, bòkò, manbo, ke Lesentespri Bondye kouvri tout moun sa yo, ke w beni yo, ou rantre nan mezon, kote yo kouche, kote y ap dòmi, nan travay, ke w fè chemen. M pa pran ka de moun ki bon, se yon pechè m ye. E m priye dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, ki gen tout pouvwa, k ap reye, k ap viv au siècle et des siècles. Amen. Amen. Kidonk, medam e mesye, se te Pastè Evens Bell ansanm avèk tout madanm ni ki te avèk nou sou plato a jodi an. Donk, nou genyen yon premye entwodiksyon e se si e sèten n ap jwenn plizyè lòt ankò. Babay, Bondye beni tout moun. Ale anpè avèk Bondye.